Kouvri m. O non de Jezi. O non de Jezi. Tout espri move. Alelouya. Tout espri move. Sang de Jésus. Desann men w. Le sang de Jésus. Le sang de Jésus. Sang de Jésus. Leve men w, di lespri move. Leve de men w anlè. Di lespri move. Leve de men w anlè. Leve de men w anlè. Epi wi, m vle fè Stevenson ki pou la. Wi, m vle sòti. Epi pou Stevenson la. Epi pou di m ki kote w sòti. Stevenson, Stevenson, m ap pale avè w. Stevenson, dans le nom de Jésus, leve de men w anlè kòm zanmi yo te ye a pou nou talè. Leve de men w anlè. Mwen m abitye. Leve de men w anlè. Leve de men w anlè. Stevenson. Stevenson. An nou priye. An nou priye. E ou menm ki konnen ou pa ka priye. Sang de Jésus, le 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 sang de Jésus. La croix, la croix, la croix de Jésus, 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 la croix, la croix de Jésus, la croix de Jésus, victoire de Jésus, victoire de Jésus, victoire de Jésus, victoire de Jésus. Desann ajenou. Victoire de Jésus. Desann ajenou. Victoire de Jésus. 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 En silans. Frè Stevenson? Frè Stevenson? Reponn mwen. Frè Stevenson? Kiyès moun k ap pale avè w la? Pastè. Ki non kòman w rele? Pastè? Pastè pa. Si ou ka obeyi, pafwa w chita anvan, epi aprè w chita, chita sou chèz la. Ou santi w byen? Pale avè m toujou. Kiyès moun ki anfas ou la? Pastè. Menm si w gen mal de tèt, se pa grav. Toutalè sa va pati. Epi answit, nou pral mande w pou mete debou ankò. Leve dans le nom de Jésus. Leve de bra w anlè. Jezi! Repete sa. Jezi! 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 Libere m! Libere m! Libere m! Libere m! Libere m! Repete sa. Libere m! Libere m! Anba chenn dyab! Anba chenn Satan! Anba chenn Satan! Libere m! Libere m! Kase kòd sa! Kase kòd sa! Ban mwen libète! Ban mwen libète! O non de Jezi! Mwen pran libète! Mwen pran libète! O non de Jezi! Beni swa Letènèl! W ap mete w ajenou kounye a m wè si se Stevenson ki la anfas ou. Glwa a Dye. La se Stevenson ki la. Se ou menm ki la. Se nan ki legliz ke w ye la? Legliz Christ le Libérateur. Ou santi w byen? Èske w konnen ki papa w? Papa w la, manman w la, se sa? Glwa a Dye. Nou pa bezwen konnen kote l sòti. Men nou konnen kote l sòti. Nou pa bezwen konnen nan ki peyi ke l sòti. Nou konnen kote l sòti. E se l'une des raisons nou toujou di yon kretyen anndan legliz, fè toujou atansyon. Eksite. Peche lògèy. Satan anvayi san w pa konn. Pastè k ap fè manti toultan. Pastè k ap fè manti pou lajan. Pastè k ap fè fo de lapriyè pou lajan. Sa vyen di malen. Ou menm k ap koute m sou lèzonn. E nou repete sa klèman. Si w ap fè yon gerizon pou Bondye, pa ni lajan, pa ni fetich, ni pa ni trichri. Fè li dan le non de Jezi. Site le non de Jezi. Sispann fè demagoji. Sispann fè moun leve pye pou ap lave tèt moun, se pa sa ke la Bib di. Se pou priye, pou di Satan, Jezi ban m pouvwa, mwen geri w dan le non de Jezi. Frè mwen, m ap ba w mikwo a, fè yon ti pale avè nou. Poukisa? Amen. Pale pi fò. Legliz Bondye beni nou. Amen. Mwen pèsekite anpil, anpil, anpil. E pran piti ke m ap malad, ke m pa santi m byen menm menm menm. E kote m te Ayiti, m te malad byen byen mal. Men e Bondye tou ki te delivre m, ki fè m pa t mouri. M santi ke pou nou tout ta ede m priye, jis pou m rete nan levanjil vre, paske pou nou ede m priye tou, paske pou m santi pou m ka gen plis fòs tou. Se sa m t ap di, mèsi. Amen. Leve. Dans le nom de Jésus. Mwen geri dans le nom de Jésus. Mwen geri dans le nom de Jésus. Ou pral chita. Al pran plas. An nou aplodi le syèl, tout moun ki la. Aplodi Jezi. Aplodi Bondye. E se sa ke Bondye va fè. Que le Seigneur vous bénisse. Lapè Bondye avè nou kretyen. E Stevenson se pitit gason m, se li dezyèm pitit mwen, premyè pitit mwen se Elsiana se yon fi. E Stevenson se yon e ke satan le dyab li menm la manipile depi lè l piti li gen anpil pèsekisyon. Depi lè l ti anfan piti manman konn al nan mache epi kote nou te rete te gen yon dam ki move zè, lougawou, m kapab di kòman yo di sa, lougawou k ap vole. Ebyen, m kapab di w, a chak fwa madanm mwen al nan mache, li toujou vin di, kote mouche mwen, kote mouche m? Li toujou vin pran Stevenson. E poutan, manzè fè yon travay nan tèt Stevenson. Depi lè l piti, li fè yon travay nan tèt li, sa vle di ke misye pa ka aprann lekòl. Tout timoun mete lekòl, sa k rive an reto, sa k rive an filo, yo rive nan yon nivo. Men li menm, li pa kapab aprann. Li pa kapab aprann lekòl. Ede Stevenson priye, paske li gen anpil pèsekisyon. Anpil, anpil, anpil pèsekisyon. Otrefwa, li lakay la ansanm avèk nou. Epi nou santi yon moun k ap plenn li nan chanm pa li, nou nan chanm pa nou. Nou santi yon moun k ap plenn, k ap plenn. Madanm di, tande yon moun k ap plenn, ki kote sa? M di genlè nan chanm Sonsonn nan. Epi lè n ale nou wè, li kouche rèd. Epi l ap plenn, epi dan l sere. N ap pale avè l, li pa ka tande nou. N ap rele l, li pa ka tande nou. Kounye a, lè l pa ka tande nou, m di madanm mwen, an nou lapriyè. Epi nou pran Bib nou, nou chante, nou chante, nou lapriyè, nou chante, nou lapriyè, nou chante, nou lapriyè. Epi apre sa, dan l toujou rete sere. Epi nou pran yon bagay la, yon pwent kiyè. Nou mete, nou mete, n ap desere, epi n ap lapriyè, n ap lapriyè. Apre kwa, misye vin konprann li. Lè l vin konprann li, kounye a m te gen yon neve m ki rele Davidson, epi m rele l gen machin. Kounye a m di l vin pran l pou mwen, pou nou ale lopital Fleury a. Epi l vin pran misye, l ale lopital Fleury. M kapab di nou, mè byeneme, Satan ledyab li menm, l ap mache otou de nou. Nou menm ki se sèvitè Bondye, ki se sèvant Bondye, an nou ini ansanm. An nou retire lespri egoyis pami nou. An nou mete tèt nou ansanm. An nou ini ansanm, nou mennen lamou, lanmou fratènèl, pou len renmen lòt. pa ande kè, m renmen frè Edmond, se nan bouch ke m renmen l, men kè m pa pou li. An nou renmen a tout kè nou, bouch nou, a tout kè nou, afen ke lòske nou priye pou malad la, epi pou malad la kapab jwenn gerizon. Paske nan tan lontan nou wè vrèman, mouchwa Elize leve moun mouri. Apot Pòl, kòman fè de nos jours nou menm, si nou priye pou yon malad li pa ka geri? Ebyen, an nou ini ansanm, mè byeneme, pou nou lapriyè ansanm lè nou priye pou yon malad, pou nou kapab jwenn gerizon. Ke Bondye beni nou. Mèsi. Ke nou pran chaj sa a a ma responsabilite avèk legliz pou ke nou priye pou frè. Mèsi, mèsi pastè, mèsi. E nou fè plas a sè Métayer pou kapab priye pou nou, ofrann e lèdim. Epi tout, nou konnen gen sentsèn osi, byeneme, ou dispoze kè w. E n ap fè bagay yo yon ti pe rapid. Nou konnen aprè sa, nou gen yon mesye yo gen yon repetisyon. Mizisyen yo jwe yon ti bagay, moso mizik. Chante pou yo chante. Je men mwen nwa, se Kris ki gide. Mèsi. Nou prale, n ap rantre nan, n ap jis chante yon kantik, yon kout kantik pou nou fè plas a pastè nou. 99 fransè, chant.